Pil apre pil. Men al li, John Fox ekri yon liv, li kapab dekri sa pou ou. Men se de liv ki trè ra, m pa ka di w al li yo, paske m pa kwè w ap jwenn yo fasil, Les Martyrs du Catacombe, etsetera. Donk, men, sèt egliz ki ap pale la, mezanmi! Wa! Se pa jwèt afè. Depi w pa dakò avè l, pou di sa l di w di. Dayè, legliz sa a deklare l voye moun nan syèl, li voye moun nan lanfè. Mystère de la femme et de la bête qui la porte, qui a les sept têtes et les 10 cornes. Vwala. Li di lanj lan di li, ou pa bezwen etone. M pral di ou mistè sa. Donk, se yon mistè. De fanm sa k sou bèt la. Sèt tèt, 10 kòn nan. Le vèsè 8, mentnan yo pral dekri pli dirèkteman cette femme et cette bête. Vèsè 8, yon lòt moun. Tonbe nan Babilòn, sòti nan Babilòn, nou tonbe nan Medo-Pès, sòti nan Medo-Pès, nou tonbe nan Grès, sòti nan Grès, nou tonbe nan Wòm. Nou tonbe nan Wòm. E, mwen di w, anpil sèvitè de Dye, lè yo analize tèks sa a, pa gen lòt peyi yo wè sinon ke Wòm. Donk, la bête que tu as vue était et elle n'est plus. Elle doit monter de l'abîme. Li pèdi, Wòm pèdi grann pwisans li, men yo kwè ke l ap retounen ankò. E gen yon bagay, kèk chèchè avanse ki trè enpòtan. Yo di depi w wè Wòm, gad Almay osi. Yo toujou ansanm. E youn nan egzanp pami bokou d'egzanp ke yo bay, yo di, du tan ke Men lè n fè yon kout istwa sou Almay, politikman palan, kiyès li ye? Gérald Fleury panse ke Almay se Efrayim. Oubyen se yon pati d'Éphraïm. Éphraïm, raple nou, qui était-il? Éphraïm et Manassé. Pitit Jozèf, mwatye Izrayelit, mwatye Ejipsyen. Donk, yo montre w ke sa k rele w ekspètiz militè la, Almay genyen l. E l pa jwe ak sa. Ou sonje sa l te fè nou, nou menm? Ou wè jis kote nou ye pa rapò avè l? Al nan istwa gran peyi kòm Lèzetazini, Larisi, Lafrans. Yo di du jamais vu, yo pa gen dwa kite Almay pase ankò. Li bay twòp pwoblèm o mond antye. Yo kòmsi mete l anba jouk. Yo divize l an de avèk yon gran mi. E chak grann pwisans yo okipe yon pati. Nan Ewop la. Donk, si ce que Gérald Fleury a dit est vrai, il ne faut pas dissocier l'Italie de l'Allemagne dans la question de l'Antéchrist. Wòm. Lè nou pale de Itali, egal Wòm. Wòm. Donk, se etid ke mesye ap fè. Donk, la bête que tu as vue était, et elle n'est plus. Paske li pèdi pwisans lan. Elle doit monter de l'abîme et aller à la perdition. Et les habitants de la terre, ceux dont le nom n'a pas été écrit dès la fondation du monde dans le livre de vie, s'étonneront en voyant la bête, parce qu'elle était et qu'elle n'est plus et qu'elle reparaîtra. Donk, si vèsè sa efektivman pale de Wòm, ki dwe retounen trè byento, monchè, gen anpil bagay ki ta dwe pase, wi, dans le monde. Anpil bagay ta dwe pase dans le monde. Pou do tonton Sam atè, se kote w ap pase sou li la. E gen yon lòt k ape gwonde la. Fò do li atè, Larisi. Gen yon lòt ankò k ap gwonde. Se pa jwèt afè non. Pin, Lachin. Fò do l atè. Pou Wòm ta rive retounen ap domine. Men, tout est possible. Tout est possible. Listwa montre sa. Nou pa janm ka di egzakteman kisa k pral fèt. Dieu seul sait kisa l genyen nan listwa li. Le verset 9 nou di, akoz de lapli k ap tonbe, m panse ke l ap difisil. Si se pa mikwo a nou gentan genyen, ban m li le verset 9. C'est ici l'intelligence qui a de la sagesse. Les sept têtes sont sept montagnes sur lesquelles la femme est assise. Bon, bagay la vin klè nèt wi la. Sèlman, atansyon, si n al etidye vèsè sa a, se li k vèsè kle ki di egzakteman de ki peyi y ap pale, de ki vil. Men se pa jodi a. Si se jodi a w al etidye vil Wòm nan, w ap gen pwoblèm. Men nan tan tèks sa a t ap ekri a, la ville de Rome te konstwi sou sèt ti montay. Sèt montay. E se te klè pou nenpòt moun ki te li li, pou te idantifye sa se la ville du pape, Rome. Le verset 10, ce sont aussi sept rois. Cinq sont tombés, un existe, l'autre n'est pas encore venu, et quand il sera venu, il doit rester peu de temps. Vèsè 11 lan di, et la bête qui était et qui n'est plus est elle-même un huitième roi, et elle est du nombre des sept. Elle va à la perdition. Vèsè 12 la di, les 10 cornes que tu as vues sont 10 rois qui n'ont pas encore reçu de royaume, mais qui reçoivent autorité comme rois pendant une heure avec la bête. 13, ils ont un même dessein et ils donnent leur puissance et leurs autorités à la bête. Or, ils donnent leur puissance et leur autorité à la bête. Ann nou kontinye anvan nou bay, pou nou kapab ale pli vit. Vèsè 14. Ils combattront contre l'agneau, et l'agneau les vaincra, parce qu'il est le Seigneur des seigneurs et le Roi des rois. Et les appelés, les élus et les fidèles qui sont avec lui les vaincront aussi. Vèsè 15 lan di, et il me dit, les eaux que tu as vues sur lesquelles la prostituée est assise, la prostituée, c'est toujours la fausse église. Ce sont des peuples, des foules, des nations et des langues. Ki egliz ki domine lemonn antye pandan dè santeni e jiska prezan gon anpriz sou lemonn antye? Paske li klè la. Les eaux que tu as vues sur lesquelles la prostituée est assise, ce sont des peuples. Pwostitiye a, fos egliz la, chita sou on bann pèp. Des foules, des nations et des langues. Jiska prezan, e si w ale dans le passé, l'histoire des papes, w ap wè a yon sèten moman, pap yo, yo desann wa lè yo vle, yo monte wa lè yo vle. Domine la politik konplètman. E jiska jodi a, yo gen yon sèten anpriz sur la politique. Depi w pale de tèl legliz egal dominasyon sur le monde. E sèt egliz, petèt sa kapab etone ou, men lè ou di krisyanis, dans le monde entier, yo pa wè pwotestan, non. Depi ou di krisyanis, e ki legliz yo wè? Se legliz katolik, wi. Ann Ayiti, lè w di krisyanis, se diferan. Ou gen yon tandans lè w di krisyanis, plis wè pwotestan ke w wè katolik. Men dans le monde entier, se lenvès, wi. Dayè, nan dènye chif, m pa vin avè l la, krisyanis lan, se li ki an tèt de lis. 1 milyar e konbyen santèn de milyon. Men milya sèlman, katolik sèlman, wi. Domine lemonn. Les 10 cornes que tu as vues et la bête haïront la prostituée, la dépouilleront et la mettront à nu, mangeront ses chairs et la consumeront par le feu. On bann langaj ki la. Ki yon bagay la pral fèt la trè byento nan grann tribilasyon an? Yo pale de de bèt. Une bête qui monte de la mer, une autre bête qui monte de la terre. La bête qui monte de la mer, c'est le dictateur mondial, le leader politique appelé l'Antichrist, ki gen pouvwa politik la nan men l. La bête qui monte de la terre, c'est le faux prophète. D'accord avec les exégètes, c'est le pape. Men kisa k pral pase byento? Dans toute l'histoire, c'est toujours la religion qui donne l'investiture. Vous voyez la chose? Donc, c'est le pape qui va donner l'investiture au dictateur mondial. Lè l fin bay diktatè mondyal la envestiti, etabli l sur le monde entier pou l domine, diktatè mondyal la pral di, bon, m pa bezwen la relijyon ankò. L ap detwi bèt ki monte de latè la, fo pwofèt la, pap la. L ap detwi l. Epi l ap detwi tout relijyon dans le monde entier paske l p ap sèvi avèk la relijyon. Li p ap dakò pou la relijyon vin ap dikte l. E sa ki di la a, wi. Yo reli ankò, les 10 cornes que tu as vues et la bête haïront la prostituée. La puissance politique pral hayi la puissance religieuse. La puissance religieuse, se li ki te bay investiture à la puissance politique. Men la puissance politique pral di, bon, konn sa k pase, menm si se ou ki te ban m envestiti, m pa bezwen w ankò. Ou p ap vin ban m okenn konsèy, ni vin di m sa m dwe fè, sa m pa dwe fè. E l ap detwi la fausse église. E l ap detwi tout relijyon nèt. Paske l p ap aksepte pou ke la relijyon ap rantre nan zafè l pou netralize sa l vle fè. Se sa k fè taboula rasa. Un mot connu ces jours-ci en Haïti, n'est-ce pas? Donc, très bientôt, afè kesyon la religion, ce sera taboula rasa. Fini. Point barre. D'ailleurs, la bête qui monte de la mer, dans le cas que se ta, selon Armstrong, selon Gérald Fleury, se ta vrèman Almay, paske yo toujou asosye. Ebyen, pwisans sa a, pwisans chanselyè sa a pral di, bon, ou konn sa k pase? Detwi pou mwen kesyon Itali, kesyon Wòm nan. Detwi sa pou mwen. Nèt. Ale sou tout sifas de latè, detwi tout kesyon de la relijyon. Kraze sa wi, l antann lè l di w konsa. La dépouilleront, la bête haïront la prostituée, la dépouilleront, sa vle di retire tout pwisans nan men l, la mettront à nu, montre ke li fo. Mangeront ses chairs, detwi tout pwisans, tout sa l te chita pou l etale dominasyon l, detwi tout. Et la consumeront par le feu. Terib. E kouman l fè jwenn pwisans pou l fè bagay sa a? Le verset suivant di kot pwisans lan sòti. Bondye menm ki pral sèvi avèk antikris la. Waw! Gen moun ki di, bon, m konfi. Sa w di m la? Bondye k pral sèvi avèk antikris la? Men wi, frè m. Al li pou w wè pwofèt Jeremi. Lè Jeremi t ap plenyen devan Bondye, lè dòt pwofèt t ap plenyen devan Bondye pou di, kouman w fè tolere Izrayèl ap fè peche konsa? Bondye di yo, kalme nou. M ap prepare on pèp kont li. Se avèk pèp sa a m pral korije Izrayèl. Men pwofèt yo on ti jan kirye. Yo ensiste, qui est ce peuple? E finalman, Bondye di, Babilòn. Pwofèt yo di, a, non. Non! Babilonyen! Yo pi mal pase nou, wi. Kouman sa ke yo pral sèvi? Bondye di, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. M bo pale avèk yo, Izrayelit yo, yo pa vle tande m. Bo di yo adore mwen sèl, yo refize, y al nan siyen kontra, alyans avèk lòt pèp. Di yo depann de mwen sèlman, m sifi pou m pwoteje yo, yo pa dakò, y al nan idolatri. Di yo tann mwen, se mwen k ap mache ak yo, no, y al chache èd lòt kote. M ap prepare yon pèp mechan pou yo. Men Jeremi, ou mèt kalme w. Lè m fin korije yo, m ap prepare yon lòt pèp pou m mande Babilòn ki dwa l genyen pou l ta atake pèp mwen an. E m ap kraze Babilòn tou. Pa gen jwèt nan sa. Se terib. Le Dieu de l'histoire. Le Dieu qui domine. Se sa l fè. Donk, c'est la même chose qui se répète ici. Le texte dit, verset 17, car Dieu a mis dans leur cœur, dans le cœur de l'Antichrist, dans le cœur des officiels de l'Antichrist, dans le cœur des puissances alliées de l'Antichrist. Bondye pral mete nan kè yo. Depi se kote nou jwenn moun ap pale de Bondye, detwi yo! Quelle confusion! Depi w ap pale de Bondye pou w p ap sèvi Bondye, se ankò lidolatri. Se terib. Anpil moun ap pale de Bondye jodi a, anpil legliz yo ranpli avèk moun, alòske yo p ap sèvi Bondye. E dans le chapitre suivant, ou pral wè Bondye di, menm si n ap li l briyèvman, Bondye di, sòti nan mitan yo. Si vrèman nou menm nou vle sèvi m, si vrèman ou menm katolik, si vrèman ou menm ou nan mitan yo, e ou rankontre m tout bon kòm sovè, ou dwe pran m kòm Senyè tou. E si w pran m kòm Senyè, rale kò w nan mitan yo pou vin sèvi m. Paske m ap jije yo. Menm si y ap pale de mwen, men yo p ap sèvi m. M ap fè yo detwi yo. C'est terrible. Dieu a mis dans leur cœur d'exécuter son dessein et d'exécuter un même dessein et de donner leur royauté à la bête, jusqu'à ce que les paroles de Dieu soient accomplies. Et la femme que tu as vue, c'est la grande ville qui a la royauté sur les rois de la terre. Quelle est cette ville qui a la royauté sur les rois de la terre, sinon que Rome? Klè kon dlo kokoye. Men Jezi te di yon bagay. Li di, ou wè pèp sa a ki pretann k ap sèvi m nan? Ipokrit! Yo andisi kè yo. Al li les derniers versets du dernier chapitre de Romains pou wè. Quelle contradiction à la pleine volonté Bondye. Mezanmi, se pa jwèt non, lè nou li tèks sa yo. Moun yo vini, yo vle sèvi Bondye. Men yo pa vle vrèman sèvi Bondye. Ò, m ap chache l pou aprè. Nan Matye chapitre 15, nou kapab jwenn sa m vle di w la. Se pa Women non, se Ak chapitre, vèsè ki te nan lespri m nan. Ak 28. Ak 28. Lisez verset 29, 27. Car le cœur de ce peuple est devenu insensible. En lieu et place de Romains, c'est Actes chapitre 28, verset 27. Ils ont endurci leurs oreilles. Ils ont fermé leurs yeux, de peur qu'ils ne voient de leurs yeux et qu'ils n'entendent de leurs oreilles, qu'ils ne comprennent de leur cœur, qu'ils ne se convertissent et que je ne les guérisse. Quelle contradiction! Le tèks fè eta de yon seri de moun ki deside yo pa bezwen konprann Bondye. Yo fèmen zòrèy yo pou yo pa tande. Yo fèmen lespri yo pou yo pa konprann. Yo pa vle rive konprann pou yo pa tou repanti epi pou Bondye sove yo. An en mo, yo pa bezwen sove. Piske yo pa vle sove, yo pa bezwen sove, Bondye pale avèk yo nan yon lang pou yo pa konprann. E se egzakteman sa k fèt la, wi, sa n t ap li la, nan Apokalips 17 la. Women premye vèsè 20, mè wi, li di apeprè lè menm choz. Menm bagay. Matye 15 tou, gen kèk vèsè ki di la menm choz. Depi moun nan, l ap vin legliz, oubyen l pretann l ap sèvi Bondye, men l pa sensè, li pa onèt, li pa serye, li pa vle tande, lè y ap preche l pito ap pale paske l pa vle tande. Li pa vle rankontre Bondye pou l sove. Bondye ede l. Bondye andirsi l davantaj. Bondye pale yon lang pou l pa konprann menm. Piske l pa vle konprann, Bondye pale yon lang pou l pa konprann menm. Pa gen yon fason nan dat ozanviwon de lane 100 liv Apokalips te ekri pou t al analize Apokalips chapit 17 pou pa t wè se de Wòm y ap pale. Ò l klè la jiska jodi a. Men yo pa janm vle konprann. Legliz katolik ann Ayiti, kòm m wè gen sètèn diferans avèk sètèn zegliz katolik dan lèzot peyi ke m vizite, m wè gen sètèn diferans. E pa nan anpil non. Paske j'ai été au Canada, mwen m wè l ouvèteman. Lè Kanadyen bezwen joure on moun, yo itilize on mo ki atache a katolik. Yo joure w pa egzanp, gad lè lostri a. Sa vle di yo tèlman pwofanize legliz katolik, yo pa ba l okenn valè. Mwen m tande l, men m te konn tande l, m wè l fèt devan m. M te nan yon gwo makèt, nou t ap achte, men makèt la yon ti jan glisan. Epi se trouve ke charyo youn te sot achte ladan l, lè l fin retire pwovizyon nan charyo a mete nan dèyè machin li, vwala ke charyo a pa t djake, charyo a pati pou kont li, l al frape yon lòt. Ou konprann? Donk yo joure moun. M vizite tanp osi o Kanada kote ou wè yo se yon tanp katolik li ye. Nan legliz ke m te preche, depi m parèt m di, oh, qu'est-ce que c'est? Sa se yon legliz katolik. Moun nan di, oh wi! Se vann y ap vann legliz katolik yo isit o Kanada. Sa se yon pastè ayisyen k achte sa. Paske depi m wè achitekti a, m wè sa e legliz katolik. Konprann? Tèlman yo pa serye. Yo pa sousye pou sèvi Bondye. E yo pale de Dye anpil. Opera, chante, mezanmi! Ou pa ka wè, ou pa ka chante devan legliz katolik. Lè w tande yo gen yon fann kè, moun yo gade non, se 10 sou 10, men yo pa serye, yo pa onèt, yo pa sensè, yo pa remèt kè yo bay Bondye. E Satan pa gen pwoblèm avè w, l ap ba w tout richès ke w bezwen depi w dakò pou l ba w verite a avèk pwazon ladan l. Vwala. Laverite avèk pwazon ladan l. Depi w dakò sa, l ap kolabore avè w. L ap menm vin chita, li jwe pou ou, jwe enstriman. L ap menm vin chita kòm mayestwo pou montre w chante byen. Paske chante byen, lòske kè w pa atache ak Bondye, pa bouje l. Men lè ou vle konn Bondye tout bon, lè ou vle sèvi avèk Bondye, Bondye pale ouvètman avè w pou konprann li. Lè ou konprann ou ka met Bondye nan betiz, Bondye mete w nan betiz. Paske l ka mete w nan betiz tout bon, men ou pa ka met Bondye nan betiz, paske c'est écrit, on ne se moque pas de Dieu, ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Sa k fè l avèti nou. Si n ap sèvi Bondye, se pou nou onèt. Pa vin fè moun wè n ap vin legliz, anpi nou pa sensè. Se pou nou toujou gade kè nou pou nou wè si sa n ap di nan bouch nou an, èske l nan kè nou. E lè nou lakay la, se yon bòn okazyon pou nou pwouve nou sensè. Kouman nou trete moun lakay nou, mari nou, madanm nou, pitit nou, vwazen nou, moun ki pa pitit nou k lakay la, kouman ou trete l? Se tout sa k pral montre w èske Bondye anndan w vre. Lè w nan travay, kote w ye, lè w nan kamyonèt, nenpòt kote w ye, kouman w trete moun? Ki disiplin ke w bay tèt ou? Bondye pa mache avèk moun ki endisipline. Fò w disipline tèt ou si w vle sèvi Bondye. Bondye pale nan gwo kreyòl, kouman yo di, lang de bwa, an daki. Depi w pa vle konprann li, li p ap pale klè avè w pou w konprann li. Depi w pa vle onèt ak Bondye, li p ap onèt avè w. Fò w chèche Bondye tout bon, ak tout kè w, se sa l te di Jeremi. W a chèche m, w a jwenn mwen, si w chèche m avèk tout kè w. Tout kè isi, tout lespri w, tout ou menm, tout sant de ou menm, se lè w va jwenn mwen. Donk, se byen malere dèske se konsa sa ye dans le monde entier. Yo envante des dieux. E yo fin envante yo, se yo ke y ap sèvi. Nenpòt moun ki bezwen gen plis eksplikasyon sou sètèn choz ke nou di, paske nou pa fè etid sou yo, ale twouve le livre de Quirinius. W ap pral nan, dans les chapitres 12 jusqu'au chapitre 20. E w ap wè kouman l trete lèzòm fè dye. Se lèzòm ki fè dèzòm dye. Legliz katolik fè Mari tounen. Yon imaj, wi, de la reine. Nimwòd marye avèk madan Nimwòd. Madanm nan se li ki manman Nimwòd, wi. Li marye avèk pwòp pitit li, wi. Pou bay seme, pou bay Tamis, wi. Yon trio dyabolik. E yo mete imaj li nan syèl, la reine du ciel. Depi yon moun pa vle konn Bondye, Bondye livre w. W ap pran sigi pou pèsil. Se bagay ki terib. Dyab la di m konsa, bon, ou menm, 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 menm lèzòm, sa fè nou pa konvèti? Dayè, m wè ou menm, nan zòn kote w ye a, m wè gon bon levanjil la. Gon legliz, se yon bon legliz, se yon bon levanjil li ye. Sa fè w pa konvèti? Mwen menm, si m te gen chans ou genyen an, m t ap konvèti. Men Bondye pa ban m chans sa a, m pa ka konvèti. Li di se yon sèl bagay, pa konvèti, tande. Nèg sa anlè a, lè w tande l nève, se pa jwèt afè non. Epi, oungan di kannotye a, on dyab di m pawòl sa a, anpi pou m rete oungan ankò, sa m ap chache? E jòdi m al nan legliz ki di a, m konvèti, m pran Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. Alò, figire w, èske yon dyab t ap janm di yon pawòl konsa vre? Alòske desen dyab la se peri tout moun. Il faut voir là la grandeur de Dieu. Bondye fè l di sa l te vle mesye a tande. Paske Bondye sèvi avèk menm pyebwa. Li ka sèvi ak wòch. W a tande sa Jezi te di. Les grands de Jérusalem, si nou anpeche moun sa yo louwe m, wòch yo, si nou anpeche timoun yo louwe m, wòch yo ka pran fè travay yo a. Bondye pa an pàn louwanj. Li pa an pàn adorasyon. Donk, si w vin legliz, ou vle sèvi l, sèvi l tout bon. Pa vin pran pòz w ap vin legliz, anpi se yon vakabon, pechadò ke w ye, w ap vin pèdi tan w. Sèvi l tout bon. Se pa sèlman legliz katolik nou dwe kritike, fò nou kritike anpil tou nan pwotestan k ap vin legliz, men ki pa pwoteste kont anyen. Moi, je les appelle les faux protestants. Ils ne sont pas des vrais protestants. Ce sont des faux, parce que le vrai protestant proteste. Il proteste contre quoi? Contre l'injustice. Il proteste contre quoi? Contre l'immoralité. Men pwotestasyon yo a sitou chita avèk Martin Luther sur le fait ke nou ranplase, ke lòm ranplase pawòl Bondye pa pawòl lèzòm. Se retounen dans la parole. Respekte la parole. C'est la protestation de Martin. Alò, si yon moun anndan legliz, kote legliz katolik, kote legliz pwotestan, kote yon lòt, depi w pa onèt, w ap sèvi Bondye, menm kout baton. Jodi a, w pa gon, yo divize sektè pwotestan an de grann klas. Yon klas yo rele w plen levanjil, lòt la rele w mwatye levanjil. Men, se pa serye. E poukisa lòt la rele tèt li plen levanjil? Paske l kwè tout sa l wè dan lapawòl. Li kwè ke Jezi ap sove moun. Li delivre w anba peche, l ba w lavi k pap janm fini. E l pa rete la, paske Labib pa rete la. Li kwè ke Jezi ap geri moun. Depi w ranpli lè kondisyon, Jezi geri w. Lòt la di w Jezi pap geri. Mwatye levanjil. Quel droit a-t-il de dire ça? Ap vin pran vèsè, tòde vèsè. Lòt la di w don espirityèl pa la ankò. Quel droit a-t-il? Ke l te rele doktè? Ki doktè l ye la? Alò, ou doktè plis pase Bondye ki etabli afè li? Mwen, m pa dakò avèk bagay sa yo. Lè radòt lèzòm kite yo kote yo dwe ye a. Ou pa ka pran yon vèsè, w ap tòde vèsè a pou fè vèsè a di, e ou deja konnen. Lapòt Pyè di malè a yon moun ki tòde vèsè pou pwòp win yo. Jiska jodi a, jodi a, Bondye rete le menm. Se pa yon kesyon, lè apòt te monte, lè Jezi te monte, apòt, Bondye pa geri ankò, Bondye pa, se fo! Nou zòt, batis, plen levanjil, se sa nou kwè. Jezi rete le menm, yè, ojoudwi, etènèlman. Li sove, se te sa misyon premyè. Li pa t bezwen mouri pou l ka geri moun. Sa pa t nesesè. Men l te bezwen mouri, se pou l sove nou anba peche. Paske pa gen lòt kote l te ka pase. Donk sa a pa gen parèy. Li mouri pou l sove nou. Men lè l fin mouri pou l sove nou, mezanmi, li geri nou tou, nèspa? Èske nou kwè sa? Li geri nou tou. M t ap li yon liv la toutalè la. Otè la, i ap pale sur la croissance spirituelle. Otè-la gen on manm legliz li ki vin kote l. Manm legliz-la di li, monchè, m ap kite vil kote m ye a, m pral nan on lòt vil, paske m jwenn on djòb ki mete on 50 dola anplis. Bagay ki pase des années de cela. Ki mete on 50 dola anplis ke sa m ap touche nan travay m gen isi a. Epi pastè-a di misye, se byen, ou jwenn on djòb k ap te soufri de kansè. E nan soufrans li de kansè ke l pa t ka jwenn gerizon. Se nan legliz-la l al jwenn gerizon. E nou aprann ke l te depanse anpil kòb. Men l jwenn gerizon nan legliz-la. Li di, dezyèmman, ou gen yon pitit gason ki te soufri de yon lòt maladi ke nou aprann ke w depanse. Se yon levanjil ki resevwa tout gras Bondye. Le sali anvan. Si w jwenn yon legliz k ap retire yon pati nan gras Bondye nan men w, mwen m ta konseye w reflechi. Reflechi anpil. Men mwen menm ki kanpe devan w nan la, si se te sou kont doktè sèlman, m pa t ap ka la. M pa t ap ka la. Paske m te ozanviwon dè zane 80, e m ekri sa nan liv ke m ekri, de 82 a 84, se sèl gras Bondye ki te anpeche m swiside tèt mwen akoz de de maladi. Emowoyid, ke doktè te di m a sèt epòk yo pa gen anyen yo ka fè pou mwen. Sèl sa yo ka fè, yo ban m ti pomad, bagay. Men se te bagay, se te ensiltan, se te dekourajan. Emowoyid. E monchè, sèl solisyon m te wè se tiye tèt mwen. Avèk yon maladi etoufman m pa ka sipòte. Al kot doktè, egzamine tout gòj. Direktè de dwàn, ki te mon ami, mon cousin, ki t ap travay nan dwàn nan, li pral boule yon pakèt liv. Li pase men, li pran de. Lè l pase lakay la, li di m chwazi youn ladan yo. Mwen menm, a sèt epòk, an 1984, m te an klas de filozofi. Li menm tou, li te nan menm klas la. Pwofesè a te ap anseye yon seri de bagay ke m te estime l pa t dwe anseye nan klas la. Men kouman pou anpeche l anseye l, se te difisil. E se sa k fè m te bezwen yon liv ki te kapab ede m pou m wè kouman pou m reponn a pwofesè a. M te chwazi youn nan liv yo ki te make How You Can Be Led by the Spirit of God, paske m te wè spirit ladan l. Enben, se liv sa k pral eklere m, ki pral fè m konnen Bondye rete menm bagay la, li pa chanje. Li toujou ap geri moun. Li toujou ap delivre. Li toujou ap ede. Enben, jodi a, se liv sa ki ede m e ki ouvri zye m, e m gen plis ankò. Donk, lè w li Apocalypse 18, li pale de, li toujou kontinye avèk menm diskou la. Men youn nan bagay ki enpòtan nan Apocalypse 18, li di, si w resevwa Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, ke w te nan yon legliz ki fos, rale kò w nan legliz la. Pran yon legliz ki ap anseye w lapawòl e ki pa retire anyen nan lapawòl, men ki anseye w li. Donk, nou te pale de fos egliz la. Jodi a, Apocalypse 17, 3, 18, 18, 1 a 24, ou m ap kapab li sa pou ou, pou tèt ou lè w lakay ou. E n ap tann trè byento kisa k va rive fos egliz la. Trè byen, e lè nou retounen, Dye voulan, n a va etidye katriyèmman sur le temps des Gentils. W ap wè plizyè mo, yo rele l tan dè janti, yo rele l dispansasyon de la gras, yo rele l le tan dè nasyon. En, ann nou retounen ankò kote nou soti. Il faut que legliz retire kò l nan mond lan. Fòk tan dè nasyon fini. Fòk tan dè janti, dè janti vle di dè nasyon. Fò l fini pou 70èm semèn de Danyèl pran plas sur la tè. Legliz pa t nan 62 semèn, legliz pa t nan 7 semèn, legliz pa pral nan 70èm semèn. Èske nou prè, si twonpèt la ta sone jodi a, pou nou monte avèk Jezikri? Si w pa prè, sa se ou pou konnen ki koz ki fè w pa prè e chèche ajiste w, paske Leseyè di l p ap vin chèche nenpòt moun, men l ap vin chèche moun ki fè volonte l. Que le Seigneur vous bénisse. Si gen yon kesyon, poze l pandan ke nou rete yon 5 minit, n ap fè kòlèk. Si nou gen yon kesyon, poze l. Vwala, alezi. Bonswa, frè m. M te pale de? Diktatè mondyal. Ou te di ke l gen pou l leve kont fos legliz lan, pou l kraze yo. M ta renmen konnen èske yo pa konnen legliz lan li fos? E si yo konnen l fos, poukisa yo oblije kraze l? Ki enterè k fè yo kraze l? Trè byen. Se sa k fè nou pa ladan l jodi a. Se paske nou rive dekouvri l fos, nou chèche yon kote ki vrè pou nou mete tèt nou. Donk nou sot eksplike un peu plus, li mande, èske, poukisa yo rete nan legliz sa ki fos? Moun ki rete ladan l yo. Èske se konnen yo pa konnen? Oubyen èske se rive yo pa rive konprann? Poukisa yo rete ladan l? N ap anseye, n ap preche, se pou sa k gen zòrèy pou tande kapab rive konprann. Si w ap sèvi Bondye, fò w onèt, fò w sensè. Si w pa onèt, ou pa sensè, ou konprann w ap vin chita anndan legliz, w ap vin pran mès. W ap vin pran mès. Vwala, m kwè se yon mo ka dekri yon fosete. Pa gen yon kesyon de m pral asiste mès, m pral pran mès. Kesyon an nan Bib la se yon kesyon de m ap sèvi Bondye. E si m vin legliz, m ap sèvi Bondye nan glorifye li, nan louwanj mwen avèk pawòl ki sòti nan bouch mwen. E pawòl ki sòti nan bouch mwen an dwe pawòl ki sòti anndan kè m, nan lespri m. Sa vle di m sensè, m onèt. Men mon frè, si n ap chante, nou pa sensè. Se sa k fè fò nou toujou pran prekosyon chan n ap chante yo. Paske gen defwa moun ap chante, moun yo pa, si w mande moun nan sa l ap chante a, li pa konnen. Non plit a Dye ke nou chante plis chante ke nou kapab konprann. Si nou pa ka konprann fransè, mete fransè de kote, ann chante chante kreyòl. Men menm kreyòl la tou, ou kab chante l, ou pa konn sa. Si moun ap chante chante a, enpi lespri l lwen. Li pa konprann. Epi yon moun te di m yon jou, Pastè, poukisa n ap chante Redanmtè mwen mouri sou lakwa? M di l, Entèprete pou mwen, Rédempteur nous mourir sur la croix. Sa l vle di? Men non, men se pa dat n ap chante l depi lontan. M di, se pa sa m poze w kesyon non. M di w, sa sa vle di, Redanmtè mwen, Redanmtè mwen mouri sur la, sou lakwa, e konsa? Pou moun, etsetera. Gade, gade kontni chan an. Èske nan lespri w kontni chan an li demode? Pou di m pou nou pa chante l ankò. Èske kontni chan an li te otantik, li te vrè yè, l pa vrè jodi a? Si w ka di m sa, m ap poze w yon senp kesyon. Mon frè, depi kilè w ap manje diri? Ah, monchè pastè, oh, depi m leve. M di, èske w sispann manje l jodi a? M di, men poukisa pou yon bagay pou kò fizik ou, ou pa fatige avè l, pou lespri w, ou fatige? M di, men se yon pwoblèm dyabolik li ye, se yon pwoblèm opresyon satanik ke li ye. M pa gen pwoblèm avèk yon moun ki kapab pran chan l, mete yon lòt mizik sou li. M pa gen pwoblèm. Men sa k pli enpòtan, se pa mizik la non k sou chan an. Sa k pli enpòtan, sa m ap chante a, sa l ye, sa l di. Si w pa onèt, ou pa sensè nan sa w ap chante a, ou pa onèt, ou pa sensè nan lapriyè w la, ou pa onèt, ou pa sensè nan li Bib la, medite l, tande mesaj pou w aplike l, sa w ap fè? E tan w ap pèdi. Bondye pa ka ede w nan yon kondisyon konsa. Konsa verite a klè, ou pa konprann li. Ou pral dirèk nan lanfè, ou pa wè se nan lanfè ou prale pou ou bon. Paske w pa onèt, paske w pa sensè, paske priyè w pa sensè. Gen moun tout priyè, o Bondye fè tèl bagay pou mwen, fè tèl bagay pou mwen. Jamè, o Bondye, gade pou wè si m byen jan m ye a. Se fè yon tyèk nan lavi m pou wè si m dwat. Èske gen yon bagay ou wè ki merite korije? Èske gen yon bagay ki merite redrese nan mwen? Epi dayè tou, depi w ap li Labib ou onèt, ou sensè, tanzantan w ap wè gen bagay ki merite redrese nan ou. Men si w ap li Labib pou w li, ou p ap korije anyen de sa li montre w. Ou pa onèt, ou pa sensè. Bondye pa okipe w. Ou pa tande sa Satan di w lè w al mesaje w li, lè w al nan yon legliz, depi w gade w wè moun nan pa onèt, li pa sensè, pa toumante l non, kite l dòmi. Se pou mwen li ye. Kite l dòmi, pa toumante l. Kite l dòmi. Moun voye w toumante se moun ou wè ki onèt, ki sensè, paske y ap annouye mwen. Men moun ki nan peche, yo nan fanm, yo nan vòlò, yo nan manti, yo nan tout bagay, kite yo dòmi. Kite yo dòmi. Lè yo dòmi nèt, lè yo reveye, y ap sezi wè kote yo ye. Non, mezanmi, men nou gen ase davètisman. Depi nou onèt, nou sensè, Bondye ap fè nou wè. E si w wè, keseswa isi a, keseswa, si w ta wè w pa nouri isi a, kite legliz isi a, al nan yon lòt legliz kote w wè w ka nouri. Men si w wè w ka nouri isit la, fèt atansyon. Paske Satan met tout kalite legliz tou wi deyò a, pou ere moun. E si w ta tande moun nan yon legliz, ou wè legliz la pa nouri w avèk la parole de Dieu, an pa ankouraje w dans l'amour fraternel, dans la prière, mwen m ta konseye w, jan Apocalypse 18 di nou, Sorti du milieu d'eux. Sòti. Si ou rankontre avèk le Senyè, zye w louvri, ou wè, sòti. Pa al chita ap chante bagay, ap pran mès, ou konprann ke ou pral jwenn Bondye nan syèl, nan demè l al prepare pou ou, enpi lè w gade w rive, Lik 16. Nonm rich la. Se sa k rive w. Lè w konprann ou pral jwenn Bondye, lè w gade se yon lak de fe ke w ye. Sa, la parole de Dieu mete nou an gad de sa. Dakò, mon frè? An nou priye Bondye pou nou tèmine. Mèsi pou pasyans ou, ou menm ki te vini, malgre menas de pli, lapli, men ou te vini, nou di Bondye mèsi pou ou. Nou swete ke w aprann kèlke choz de plis aswè a, pandan ke pastè Brenord ap kondwi nou an priyè, pastè Nixon va chante yon kouplè avan nou tèmine.